Sa yo. M rejwenn avè nèg ki te touye frè m yo. E vre? Wi. Men sa m ap di w la, m pa di w piga w plede mache. M di w piga w plede mache. Ou pa tande m. Detanzantan se sot deyò, ou vin pran feeling nan sa, ou jwenn yon seri de nèg k ap ede w tire revanj, ki pa menm gen enpòtans nan sa menm. Ki pa menm gen konnen e pa se kou w ap kouri vin la. Chak jou m ap bat solèy, m ap bat seren. Pou mwen de pou m ret nan raje sa. E pa mwen menm ki vle w rete nan raje a. Men se yon pwoteksyon ye pou ou tou. Men si nèg yo ta tire nèg yo. Si nèg yo ta tire nèg yo. Nou pran kay la, li pa bon. Mwen m pa di w li pa bon. Li pa bon, men tiye a pa fin enpòtan. Tiye a pa fin enpòtan. Kounye a. Kounye a, kisa w ap fè? Ki desizyon w ap pran? Fò m sispann kouri pou nèg sa yo paske m p ap ret nan raje a. Ou p ap ret nan raje ankò? Non. Ok. Kòm se desizyon w. Se ou tonbe an rebelyon, m pa ka fè anyen nan sa. Kòm ou tonbe an rebelyon, se ou k rebèl, ou vin rebèl, se nan raje nou ye, m p ap ka goumen avè w pou m fè w rete. Paske se kache, jiskaprezan kote nou ye a la, se kache nou kache, m p ap ka fè anyen avè sa. Antouleka mwen, m p ap ka rete. Se sa. M pa t janm panse si sa te ka parèt difisil pou mwen jounen jodi a konsa. M ap oblije pran, m ap oblije pran sa jan l ye a. Si se mwen menm ki pou rete, m ap oblije pran l konsa. M ap oblije pran tout bagay yo konsa nèt. Dayè se pa mwen ki te fè l, se pa mwen ki mete tèt mwen nan pozisyon kote m ye a. Kote m ye a, kòm se li ki sanble m, m ap oblije ret la. Ah, nèg boure, papa. Ah, sa fè tris, wi, ane yo tire gran frè Kelnis nan menm. M tande sa, men m pa ka konprann sa menm. Bagay yo dwòl, papa. Oh, peyi a pa ofri anyen vre non, men. Nèg yo fè tout bagay sa yo konsa, men, tiye moun, men. Bagay yo vin dwòl anpil, papa. Menm m arive tande ke se nan lari nèg la ap dòmi, patnè m. Ah, monchè, mwen bon, bagay sa m ta fè, men, m ta chache mwayen konn ki bò l ye dirèk. Bon, nou p ap konnen sa, se sa vle di fò nou ta chache konnen èske n ap jwenn li misye, men. Se big patnè nou, men, nou pa ka lage nèg la konsa, men. Jou le jou bagay yo ap chanje, wi, men. Oh, y ap chanje, monchè, m konn sa, men. Bagay yo dwòl, dwòl, papa. Dwòl, wi, men. Sa Max panse ye la menm? M wè Max chak jou se leve mete rad sou li epi pran lari. Anyen Max pap regle nan lari an Bondye papa. Oh Jezi mwen m bouke. Santi m bouke avè bagay sa. M gon timoun nan menm, Max pa mande m sa m pot pou vann ansanm avè timoun. Manje timoun nan pa sou kont li, rad pou m mete pa sou kont li non. Fò m tann Max soti wi pou m pale ansanm avè Max paske m pap ka sipòte Max jan l ap viv la la ditou. Deisha! Sa yo papa ap fè anndan? M ap mete rad. Ok, m ap tann ou. Oh, gen mafya. Se yo menm. Yo, bozo pou kò w, m pa wè non. Gen zam sou ou wi menn. Ah, ou konnen deja men, ou konnen m pa mache san zam men. Yo, lavi a deja an danje men, m te mache san zam zozo. Afè sa monchè men. Peyi sa pa la respè non frè. Yo, sa k pase menm baz? Ah men, pa sou anyen men. Se nou menm jan avè m wi. M atann nan lari a frè m pa fè tchwè non. Wè se poste m poste m la men. Wè la. Nenpòt ti vakabon k ap pase, m ap deja fou. Pa wè n tou? Menm fwa kaka nou ka fann menm men. Depi y ap fè ridikil menm. Konnen pa devan afè m pa jwe. M pa jwe menm non frè. Ou wè bouch mwen la, e pa bwose m pa bwose la. E santi la paske depi m pa met anyen ladan nèg. Yo! M pa met anyen ladan nèg. Ou wè, Byen di w mafya. Nèg ki pase la m ap fann fwa epi m pran sak sou li epi m ale. Byen di w papa. Ala la frè, m sot fè yon ti vakabon la, m pa jwenn sou anyen sou li frè. Ou pa pete bouda kaka? Ah! Si la pa pete. M eklate tèt misye wi baz. Men senpleman m pa byen di w manje zòrèy la frè. Lè w fouye yon moun ou pa jwenn anyen sou li, bat li. Anpi lè y ap mache, y ap toujou mache ak bagay sou li. M koupe tèt a malpwòpte a menn. Mesye, sa ka fèt? Poze, frè. Poze. Poze. Mesye, eskize m, jis mwen nou kanpe la, di, m pa konnen men, yon pwoblèm m gen la menm. Men ta sanble ke m santi ke nou ka jwenn èd an moun rive sou nou, m pa konn kijan n ap pran sa. Kisa l ye la menm? Monchè, yon zanmi m wi menn, m gen ki rele Kerlens menn. Men m sonje m te konn wè l ansanm avè nou. So, misye gen yon gran frè l yo arive tiye menn. Sa k pase, nèg yo rive nan lari jodi a, m pa t nan vil la menn, m t al nan vakans. Sa vle di, kounye a la, lè m vini menn, m pa wè gran frè a, lè m rive lakay misye m al mande pou li. Yon seri de nèg ki rale zam sou mwen menm. Sa vle di m pa konn kot misye ye, kòm m konn wè nou ansanm avè l, m pa konnen si nou ka endike m kote l ye. Bon, m byen di w baz, se ke menm misye tou nou aprann ke gran frè a mouri, misye nan lari a, nou aprann ke l ap dòmi. Menm nou m pa konn ki bò l ye. Kisa? Misye gran frè l, nan lari misye ap dòmi kounya. Sa vle di nou pa ka di w èske l la, èske l ap viv oubyen l pap viv. Silvouplè. Men nou pa konn kote Kerlens ye mesye. Non. Menm nou si nou te jwenn li, nou te kòm zanmi men. Si nou te jwenn li, li t ap bon pou nou menm. Misye te gen yon telefòn men m rele men m pa ka jwenn li. M pa konn sa m pral fè men ki kote m pral jwenn misye non menm. Sa fè tris anpil. Sa fè tris menm. Pou nenpòt jan l ye, fò n chache konnen, fò n chache wè kote. Kote w pran mesye? Sa k pase cheri? Leisha, antre cheri. Bon, kòm ou vle se m ap salye, m ka fè yon chita bò kote w, sa pa yon pwoblèm. Si w vle. Lavi sa. Sa k gen cheri, poukisa ou nève ak m konsa? Ou gen odas w ap mande m poukisa m nève? Ou pa wè gon bagay ki manke nan kay la? Sa k pase? Men m toujou la pou ou. E mwen k oblije di w kisa pou fè anndan? Pa fè sa cheri. Si gon bagay, jis ou ka di m kisa l ye. Men ou menm ou pa wè. Ou pa gen je nan tèt w pou wè anyen. Bon poko Max, chak jou m wè w leve ou soti deyò, mwen m panse se yon bagay w ap regle wi. Ou p ap chache travay. Chak jou mete rad sou ou, pati, ou gen kèk fanm. E pa lòt anyen non. Se kèk fanm ou gen ke w ap jere deyò a. Mwen menm ansanm avè pitit pa m nan menm, nou pa bezwen anyen. Pa fè sa cheri. Ou konnen m pèdi travay mwen. Sifi ke m met kò m deyò jis m chache ti lòt degaje. Èske travay la ap vin jwenn ou kote w ap chita la a? Men cheri chak fwa w. Pandan se tan w soti nan lari a la w ap jwenn travay la si w pa al chèche l. An w annik soti w al flannen epi travay la ap vin jwenn ou. Ou ka kite m pale? Se men, depi m pa brase men, m pa manje men, a fò m al vire, fò m al vire nan sit la, se sa la m pa pote l pou granmesi men, fò m al manje men, paske m pa gen kòb, m pa gen anyen m fè, m pa travay, m al vire nan sit la, youn nan sa m ka fè. Sampler Beats. Oh, men sa k gen la? Sa fèt frè. Gen lontan m pa wè. Mesye sa te voye m nan di konsa. Ki lòt bèl voye? Yo, kote w ye m pa wè w baz? Ah, monchè, m te poze m nan bann, m t al dèyè frè. Oswa sa m pa pote m gran mesye non, bòs. Wè men, depi maten m pa sou anyen la menm. E pa m pa wè w menm menm. Ah, monchè, bon m di w kote m te poze m, ou pa sou anyen, m plis pa sou anyen, pa sou anyen. De patou pa anndan ti, w ap ban m respè m pa pran. Wè sa frè, de m leve avè l m ye la. Nenpòt nèg ki pase la bòs m ap fouye li. Ou ka mache avè m wi frè. Wè sa. Jan rale ba wa sou mwen la. Glo pa gen bòs. Tande sa, tande sa Sharon la di m. Wè sa. Oh, anben nenpòt nèg ki pase la mesye bwas. Ou wè depi w on nèg avè m, ou pa menm bezwen mande si l gen zam paske ou konnen depi avè kòmandan fò l gen zam. Ya, ya, m renmen sa, m renmen mouvman wi mesye. Ou wè nenpòt nèg k ap pase la, n ap fann fwa l nou pran sa k sou li a. Wi men, ay pa te pa sou anyen non frè. Ok piti. E si ban m di w yon bagay, e si toutfwa nou ta jwenn E nou ta vin konnen kote l ye oubyen nou vin wè l, kijan nou ka fè jwenn ou pou n ba w enfòmasyon nou bezwen? Oh baz, ban m ta ba w nimewo telefòn mwen, ban m mete l pou ou talè. Pa gen pwoblèm non. Damn. Spencer man, mete Spencer. Pa gen pwoblèm non. Ebyen mesye sa n ap fè menm? Yo nou te sipoze sou èd nou papa. Pa gen pwoblèm, mwen menm tou m vle sou èd nou negosiyasyon. Mesye man, se bon bit kolòn mwen menm. An se sa, e bò isi w rete paske m pa konnen. Bò a la m rete menm. Ay depi w rele m la menm m rive la nan riyèl lòt bò a la w ap jwenn mwen. Bon kòl epi m ba sou papa. Mesye m konte sou nou. Pa gen pwoblèm mesye. Ok, m ap fè, kon nou toujou poste nou la? Toujou poste nou. Menm si nou ta rele m la, m ap tou m ap fè enfòmasyon. Ou mèt rele nou nan demen sa. Ya. Paske nou toujou ansanm. Mesye m bezwen èd nou mesye. Kolòn nan e kolòn pa nou ye menm. Menm jan misye te ka tonbe nan tou a, menm konsa nou ka tonbe. Fò nou ede l menm. Pa gen pwoblèm. Respè mesye. Pa gen pwoblèm non. Yeah. Yeah. Wi, men m konn sa. M konnen nou nan bezwen. An? Ou konnen nou nan bezwen la a? Jan w ap viv la la ou konnen nou nan bezwen? Ou pa mande m kisa pitit manje? Epi fòt la di m wè depi w antre anndan la, fò m ta, m ta sipoze kite yon bagay pou ou. Manti m fè? Non cheri, ou konn sa. Ou konnen si m sòti ebyen, m pa ka rete. M pa manje nan lari. An oke, ou pa kite yon goud. Sèt fwa si cheri nan lari w ap manje. Ok, ti sa nou te genyen, nou t ap fè ekonomi. N ap itilize an atandan m jwenn yon travay. Ki ekonomi ki te fèt? Ou te fè ekonomi la kanmenm? Wi, m te fè ekonomi, kanè nou genyen. Mwen m poko janm wè kisa w fè ak lajan w menm. Pa fè sa cheri. Sitou kounye a w pa nan travay. Paske nou soti lwen. Non, m pa ka kouri di ou pa nan travay non. Fò m mennen ankèt sou ou pou m konn kisa w ap plede regle nan lari a konsa. Ou ka gen lòt fanm w ap okipe ansanm avè kòb yo w ap travay m pa konnen. Nou menm gason se konsa nou ye. Men nou marye, nou gen yon pitit ansanm. Nou gen yon pitit ansanm. Serye, bon si m sòti, m konnen ou bezwen, pitit la bezwen. M di w piga w di bagay sa, m pa ka tande w lè w ap pale konsa. Ou konnen m nan bezwen pou w pa fè devwa w. Ou konnen sa. Fè devwa w, ou pa bezwen tann se mwen k ap fè bouch mwen long pou m pale ansanm avè w non. Men cheri, fò m soti. Si chak kote m ale, m poko jwenn travay, il sifi ke fò m kontinye chache. Ou chache? Wi. Ou kwè w chache? M chache cheri, jis m poko jwenn. M poko. Se paske m pap jwenn, men m poko, m toujou, mwen m se yon moun ki pozitif. M toujou mete nan tèt mwen ke m ap jwenn. Ou konprann? M wè sa. Bon, jis, tande cheri. Bon, jodi a la, e pa de kòb ou pa antre ansanm avè l. Ou chache travay vre. Cheri, tande. M ap soti deyò, ok? Jis m pral fè yon lòt chèk ankò. M te pale avè yon patnè m, li te di m l ap ede m. M pral chache rejwenn li. M pral fè yon lòt chèk pou m wè ak kisa m ap antre. M panse kanmenm fò m ka rantre ak yon bon nouvèl. N ap fouye yo menm. Sou kou a tou mafya. Pou 3 jou. Sa bon bare solèy la pa. Yo retire sa men. Retire sa solèy la fè a. Kenbe sa bòs la. Mwen menm se o. Fè kaka pou sa menm. Depi maten m pa fout sou anyen mesye. Enben ok cheri men kisa m ap fè. Kòm m wè nan moman la ou an move sans ou gen tout rezon. Kòm ou pa vle pale ansanm ak m, m ap soti deyò a. Men avan, m gen sa jis rape yon fason jis ou ka jere kay la pou jodi. Sa. Men cheri se li menm m gen. Wè pòch anm, 4 pòch anm lib. Ok. M ap jere kay la. Yo, pran ti chenn, pran ti chenn sa pou mwen, yo. Depi maten m sou, m pa sou. Fout retire chenn nan non. Ba misye retire l, retire chenn nan. Yo, yo, pran sa nan men misye mwen la. Chak pye epi l bag ou mage, bòs. Sa yo. Se nou menm, se nou ki fè peyi a di konsa wi. Bann gèt manman nou, bann chawony, bouda santi. E misye. E misye mwen ava. Da tire misye. Mesye. Kite m pale ak nèg yo. Mesye. Leve tèt ou non papa. Ou manje deja? Nou poko, nou fout, nou fout dyòl, nou plen grès nou, nou fout sot manje, nou pa fout sot manje apre wi. Sa ba la men. E ou, e ou, e ou. Sa ka vann mesye, sa ka vann wi. Sa, sa, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa toujou ap. Yo men nou fout bòs la men, fout bòs la bagay la nou menm. A mwen se bòs la wi. Ban m fout mwen. Max pa pè, li pa krent. Apre tout tan sa yo Max fè, li pa janm ban m yon goud anndan, se sa li ban mwen. Ok Max. M ap jwenn avè w. M konn sa m pral fè pou Max wi. Mwen k ka jere Max. Ou konn tè misye ye? Tè misye ye? Seri a 6. Ah, mesye, sa bon pou mwen. Sa bon pou mwen. Kenbe bòs. Mesye, leve kanpe nou. Kanpe! Mesye, kanpe. Mesye, sa n ap fè, n ap kraze yo oubyen n ap fout bat yo? Non, mwen, nèg sa yo, yo inosan, kòm yo di yo poko manje. Mesye, leve nou ap met yo, non. Leve kraze nou. Ale san voye je dèyè, Zozo. Kouri! Yo! Ya, yo vin mouri papa. Yo, nou wè ke mouri menn. Oh! Nèg sa yo parèt la pou yo fiziye nou la baz. Wè tout sa k sou nou wi. Menm telefòn mwen bon. Ok, kounye a bon, si nou wè piti a, fò nou pa jwenn telefòn pou li epi patnè a te mande pou li a. Yo, fò nou ta jere sa yon fason wi menn. Bagay dwòl wi papa. Jou a pa bon pou nou menm. Fò nou ta jere sa wi menn. Yo, ou gen fè m bouke. Oh! Kouri nou sot kouri la menn. Bondye k fè yo pa tire nou wi menn. Ah monchè, se Bondye Bondye nou mouri. Ah monchè. Tou le 3 nèg yo ame wi baz. Oh! Èske peyi sa ap janm bon vre menn? Ale papa, gade près nèg yo pa pral nou papa. Yo, lage pye nou baz. Tout timoun yo sòti epa anyen map fè la banm al wèl. Yo menn, kisa nou pral fè pou nou jwenn telefòn nan menn? Ah, fò n ta tcheke bagay yo pou n jwenn yo, papa. Ah, nenpòt jan l ye, fò n regle bagay yo pou n jwenn telefòn yo wi menn. Alèz. Nenpòt jan l ye menn, nenpòt jan sa pou nou fè pou n jwenn telefòn yo, n ap jwenn yo menn. Se yon bagay ki dwòl paske si bagay yo ka bat yo fre, nou pran tout sa k sou nou papa, fò n chache nou jwenn yo paske nou gen kontak papa, gen bagay pou n fè avè yo. Fò n jere sa monchè, nou kapab monchè, nou ka jere ti sa menn. Alèz wi baz. Fò n pran lari a pou n jere ti sa. Oh, ou pa. pa gen moun nan kay sa, gade istwa. Kot Kervens fè la? Kounye a menm pou yon ti kras kòb nèg yo bat telefòn yo wi menm. Men sa menm, y ap vann epi yo fimen, bwè kliyan ankò. Ah bon, m ka konprann menn. Peyi a pa ofri nèg yo anyen vre menn. Men, e sa nèg yo oblije fè menn. Kenbe moun pran telefòn nan men, pran bone, pran a. Two piti m ba love. Kòman sa ye piti? Poze mesye. A poze menn. A pa janm wè w menn. M nan lari a. Nèg yo te arive tiye yon gran frè m mesye yo te pran kay la mesye. Èske nou pap ka wè misye menm? Ebyen ann ale non mesye. Bon avan n fè sa menn paske nou gon patnè ki mete n sou dosye yon bagay menn fò n pase tcheke patnè avan epi pou n chache wè kote misye ye a papa. Ebyen ann ale non mesye. Pa mesye ann fè sa. Ki bon. Oh, sa k ap fèt menm? Yo, kot Kenneth menm? Se nan raje a wi mesye. Bon tèt fè mal menm. Kote n ap, epi nou m ta tcheke la. E kote raje a ye la menm menm? Ann fè la mesye n ap tou rive. La ki bò? Gen youn ki pi wo, m pa konnen men si se nan ti rak la lòt bò a. Ebyen ann ale. Ann ale menm. Ay di la nou dòmi mesye. Oh, Epi, pa neglije ba l sèvis non. Pa ranse. Pati dous non. Yo, mwen se tèlman dous papa. Oh, tounen. E konsa tout sa, fò frape. Tout sa, fò frape. Oh! Bòs la, fò frape tou, ase de do, papa. Depi lòt jou m pa tounen non men. Fò frape bòs la, sa ki rantre. Bon rantre. Rantre non. Veye m mesye. Pa enchalan non. M ap chache non. Misye, m pa ban manti, on jan dous wi. Wouch, kòman? Misye, m pa ban manti, mesye. Gen bagay. Gen bagay vre, papa. Monchè, yo, m pa ban manti, ou pèdi, frè. Mwen pèdi a, se bouke mesye. Ou wè misye, ou wè misye, e gason limen li menm. Gason, ou si chèf, papa. Se menm. Pwoblèm, misye pa ka kanpe pwoblèm sa misye gen menm. Nou tou le 3 mesye. Yo, yo, anba yo kòmanse bon menm. Kòmanse bon, gen lafen menm. Lè m te nan lari a nou pa t konsa non mesye. Yo, fò n di sa vre. Mesye, wè kounye a yon deal n ap fè mesye. Nou fè yon deal. Kounye a la, wè, wè sa k gen an la. Nou pa nan bagay e pou moun ba nou wè kèlkeswa e bal nan tèt wi baz. M ap kòmanse vide moun atè. Bal nan tèt. Non, Kerlens, non, Kerlens, sa vle di sèl Kerlens ki konn plimen? Nan Kerlens, nan Kerlens, y ap konnen pa bò isi. Sa vle di jou yon ti piti vini nou fann figi l, sa li vini, y ap pot komisyon ale. Sa gen lòt tris konsa. Si m ta di w sa, m te yon pwoblèm. Eksplike m. M leve maten an, m pa wè mennaj mwen an, m pa konn sa l gen. M chwazi m al wè l. Pandan m rive devan baryè a, m wè baryè a ouvri. M antre, m rive anndan, m wè yon pakèt moun, m ka te je enkoni, m pa menm konnen menm. Yo antre anndan avè m. Kisa ou fè? Yo fè kadejak sou mwen. Oh!